A wi, men wi papa, ou t ap chache yon chanèl ki pou ba w bon jan enfòmasyon de atis ayisyen nou yo, de politik, de tout sòt enfòmasyon, ebyen PK Media se solisyon. Oh oh, sa w gen la w prese konsa a? Epa w prale? N ap fè tutoriel tou wi, nou pral moutre w kòman ou kapab fè montaj videyo. Anpil bagay ki pral gen sou chanèl sa a. Ki bò w prale w prese konsa a? Oh oh, ret tann non. N ap fè anpil bèl tutoriel pou konn kòman ou kapab fonksyone avèk telefòn ou. Ap gen show tou wi. Ap gen anpil, anpil, anpil bagay sou chanèl sa a. Oh, èske n ap pote ti zen yo pou nou? Wi, n ap pote ti zen yo. Tankou Fednaelle, Milova, Jenny Queen, Strong, MK. Oh, e pa manke bliye Widiana fanm bòbòt la. Ebyen, n ap toujou pote ti zen yo. Sa w ap tann toujou poko kouri abòne? Aktive ti klòch notifikasyon an pou chak fwa nou lage videyo a, pou kapab konnen pou pa rate okenn nan videyo nou pral lage. PK Media, nan zafè enfòmasyon, nou se number one. Bye. Gwo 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 bigòp pou tout nouvo abòne nou yo e yon gwo salitasyon pou tout ansyen abòne nou yo. Mwen renmen nou anpil e m renmen jan nap fè travay la paske m wè nou toujou pataje videyo e rann lòt moun abòne avèk chanèl la. Pa bliye si se premye fwa ou gade videyo sou chanèl la, pwofite peze ti kote k make s'abonner a, abòne avèk chanèl la epi peze ti klòch notifikasyon an nan yon fason chak fwa nou lage yon videyo pou YouTube li menm ba w yon notifikasyon pou l di w ke nou lage yon nouvo videyo. Ebyen n ap pati dirèkteman nan videyo a, jan w wè tit videyo a deja, nou pral pale de separasyon ki genyen antre Fednaelle e Lion. M panse sa ka etone w si tout fwa m di w moun sa yo gen 2 a 3 mwa depi yo separe. Ebyen swiv videyo a jiska lafen pou m vini avèk prèv yo pou ou. Nou pral tande deklarasyon Fredly Jean Baptiste ki se yonn nan moun ki te vrèman pwoch pwoch de relasyon Fednaelle François avèk Lion. Sa k fè m di w se 2 moun ki te pwoch relasyon sa, se paske Fredly Jean Baptiste se yonn nan moun ki te konseye relasyon Fednaelle François e Lion. Apre live Fredly Jean Baptiste te vin fè a, li eksplike kòman sa te ye, kòman relasyon sa t ap viv, depi konbyen tan gen mezantant antre Lion e Fednaelle. Li fè konnen sa gen prè de 2 a 3 mwa depi moun sa yo se tankou moun ki separe, moun sa yo pa gen yon bon antant. Depi moman moun yo te Sendomeng lan, moun sa yo te deja separe, men bagay la potko pran lari, li potko pran rezo sosyo yo. Nou pap pale twòp, nou pral kite w avèk Fredly Jean Baptiste k ap pote plis detay yo pou ou, n ap tounen pou nou vin fè rès analiz yo avèk fanatik. M genyen anviwon plis de 2 mwa. Mwen gen anviwon plis de 2 mwa depi ke J'ai appris la nouvelle. Sandy Charles, comment ça va? Merci. Mwen aprann ke Fednaelle avèk Lion, koup sa, li gen ti pwoblèm. Menm jan avèk tout koup. Menm jan avèk tout koup. Ka gen ti pwoblèm. Ka gen ti mezantant. Ka gen ti diskisyon. Lavi an swa se konsa. Pa gon relasyon k ap mache byen. Gon stati ke ou gentan genyen nan sosyete a, gon stati ke w genyen, gon notoryete ke w genyen, gon stil de moun ke w ye, gon tip de moun ke w ye, gen de seri de bagay sosyete pa bezwen konnen. Inevitableman sosyete pa bezwen konnen, sosyete pa dwe konnen. Mwen pa janm pwononse m sou sa. Mwen genyen anpil mesaj sou Instagram, anpil mesaj nan WhatsApp, moun ap di Fredly, Fredly, what's going on? Sa k pase? Fredly, sa k pase? Mezanmi di m se vre, di m se pa yon buzz. Fredly, sanble se yon buzz. Mezanmi pale avè m Fredly. Simone Dey, merci. Fredly pale avè m silvouplè di m ke se yon buzz. Pale avè m Fredly, sa k ap pase konsa nan mitan mesye dam yo? Donk, mwen pa t janm pale sou sa. Mwen pale sou sa se paske yè, Fednaelle fè aksidan. Pandan Fednaelle fè aksidan, epi lè m moute sou, m pa t konn sa, lè m moute sou Instagram, mwen wè on pòs ke Lion fè. Brenda Jean Charles, merci chérie. Mwen on pòs ke Lion fè. Nan pòs la, Lion di konsa ke, m ap rezime pòs la ban nou sou Instagram. Li di ke mwen aprann, mwen aprann ke ou fè aksidan. Li pa mansyone non Fednaelle, se kòmsi l ap pale de yon senp moun konsa, e ki se jiska dat ki se fiyanse l. Li di ke mwen aprann ke ou fè aksidan, menm lè w fè m mal, menm lè w trayi m, m ap toujou renmen w e ou konn tout sa m vle pou ou. Men, p ap gen moun k ap konnen ke se Fednaelle ki fè aksidan. Paske, pòs la li vag. Caption nan l vag. Lè w di, mwen aprann. Non, kòman ou aprann nan? Mwen menm, menm lè m ta gon fanm ke m pa ansanm avè l ankò, Janivia, merci chérie. Menm lè m gon fanm ke m pa ansanm avè l ankò, fanm sa a, mwen ta aprann ke li fè aksidan, la première chose à faire, je dois l'appeler. Et si toutefois elle n'a pas répondu à mes appels, nou konn kisa m ap fè? M ap rele yon zanmi l, m ap rele yon fanmi l pou m konfime, e konsa lè m fin konfime pou m bay senpati. Se pa moman m pral vin di ke m te pi renmen, m te pi si, ou fè m mal, ou fè m si. En cas de maladie, en cas de mort, pa gen kesyon de ou sonje ou te fè m mal, ou te fè m byen, non. Se senpati w dwe pataje. Mwen t ap dakò avèk Lion si l te moute pou l te di, e Fed, m ap mande tout fanatik Fed, Fedlion yo, priye pou Fednaelle, paske e li fè aksidan, m swete ke sa pa pi mal ke sa, kontinye priye pou li, e pou Bondye prezève lavi l, yon bagay de ce genre. A ce moment donné, m pa t ap gen okenn pwoblèm. La se pa moman, konprann, ou pral di ke a, e ou te fè m mal, ou fè m mal, ou pa fè m mal, e ou trayi m, ou pa trayi, ou si ou sa, non. Non, non. M pa t atann yon mesaj konsa. E pa bliye, Lion Fednaelle se de moun ki fiyanse. N ap pale de de moun ki fiyanse la. Jan m di an, je suis pas un expert. Je suis pas un avocat. Je suis pas un juge. Je vais juger quiconque. Non. Je ne vais pas juger quiconque. M pa pral jije entèl, jije di se, non. Pwoblèm relasyon Fednaelle Lion an, se Fednaelle epi se Lion. Se Lion, se Fednaelle. Se sa k fè yè ke m te moute sou Instagram, m te di non, m p ap dakò avèk caption ke Lion mete a. M pa gen pwoblèm aske Lion parèt, Lion di ke e ou fè aksidan, ou si ou sa, non. Men se pa moman pou n pral vin di ou fè m mal, e sa fè m byen, ou te trayi m, ou pa trayi m, non. Ou gen fanm ou, menm lè se pa fanm ou k fè aksidan, menm lè se ta on manm nan fanmi l ki fè aksidan, ou gen fanm ou, menm lè se ta on zanmi l ki fè aksidan, lefètke zanmi sa ou te pwòch ansanm avè l, lefètke ou konnen relasyon zanmi sa te gen avèk èks ou, ou sipoze rele èks ou oubyen yon ti teksto pou tcheke pou konnen èske sa va. A, m aprann ke zanmi w fè aksidan wi. Alevwa ke se madanm ou, on moun ke ou t ap viv nan kay ansanm avè l, dòmi, leve ansanm avè l. Se pa yon mince affaire. Non, là c'est du sérieux. C'est pas une mince affaire. Est-ce que vous comprenez? Se sa k fè yè m te moute sou Instagram epi mwen te fè ti pale sa. Relasyon Fednaelle avèk Lion pa la ankò. M pa pral vin di nou vin pase pa katwo chemen, m pa pral vin voye men wòch tire wòch non. Lion a Fednaelle n'est plus ensemble. E avan menm ke Lion pa nan kay sa ankò, avan ke Lion kite kay la, mwen gen enpresyon ke yo te gentan pa t ansanm. Mwen menm, j'ai tout fait. J'ai tout essayé. Timoun, j'ai passé des heures et des heures au téléphone avec Fednaelle et Lion. À longueur de journée. J'ai passé des heures et des heures à communiquer avec Fednaelle, à communiquer avec Lion. Ils sont comme des enfants, comme mes fils. Yo tankou pitit mwen. Paske m konn ap gade yo, m di, waw, gad kòman relasyon timoun yo, jan l byen bèl, jan kòmsi yo, kòmsi Fed ap poste Lion, Lion ap poste Fed. Kiyès ki pa ta renmen gen yon bèl vi konsa? Kiyès ki pa ta renmen ansanm konsa? M konn ap chèf gade yo tankou de ti pousen, m ap gade yo kòmsi de lwen m ap gade yo, m ap di tankou de ti pousen, tèlman m renmen. Mwen menm m pou enklizyon, mwen pou youn rantre nan lòt. M pa la pou dezinyon. Ok? So, Lè m aprann sa, ke Fednaelle avèk Lion, koup la gen ti pwoblèm. Ketly Cajuste, lè m aprann sa, premye sa m fè, m pale a Fed, fin pale a Fed, j'ai appelé Lion. M rele misye, m di misye, a sa k pase? Bon, ou konnen, m pale a Fednaelle, men sa Lion fè, men sa Lion fè. E Fed p ap di w ke sa l fè. M pale a Lion, men sa Fed fè, men sa Fed fè, men Lion p ap di men sa l fè. Donk se konsa. M di, men you know what? Le fait que mwen pa ka jwenn, paske ou pa ka jije yon sèl moun. Fò w fè de pwa e de mezi. Kounye a sa m fè, m di ok. Fòk mwen mete Lion avèk Fednaelle chita ansanm pou m konnen de kwa il en est, paske mwen m pa vle youn chita ap akize lòt. Depi n chita n ap akize lòt, se rete n ap rete n ap wè relasyon an l ap pèdi chè. Pa janm fè bagay sa nan relasyon. Sitou gason. Ah se ou menm, se ou menm, se ou menm. Enben ok cheri, j'ai eu tort. Fò nou admèt sa. Kòmsi de moun ap viv ansanm pou youn pa ka admèt ke m fè erè. Lanmou pa yon pòs gwo nèg non. M wè lanmou n ap fè bagay la se tankou bagay Robocop, tankou bagay Rambo, bagay kòmando, bagay Van Damme. Non, lanmou pa gen tout sa yo. De moun ki ansanm pa gen tout sa yo. De moun ki ansanm pa gen tout sa yo. Donk, lè m chita m pale ansanm avèk Lion, m pale a Fednaelle separeman. M di ok, you know what, voilà ce que je vais faire. Mwen rele Fed, mwen di Fed, èske ou dakò pou mwen, paske fò w mande avan, m pa pral tankou pran pòz, tankou bagay, m annik rele Fednaelle, ba ok Fednaelle, talè wi m ap rele w, e ban m rele Lion mete l sou liy lan, Lion, Lion, ok nou sou liy lan, non, m pa fè l konsa. Pa prensip, mwen mande Fednaelle, èske ou dakò pou mwen rele Lion pou mwen mete l sou liy ansanm avè w lè w dispoze? Li di m a frè m, m pa gen okenn pwoblèm non, je suis entièrement disposé et disponible. A nenpòt ki lè ke w vle fè sa, fè m konnen, m ap la. M di ok, pa gen pwoblèm. Mwen rele Lion. Avan m di Lion ke m pa pral rele Lion epi pou m kouri met Fednaelle sou liy lan, non, fò m respekte sa. M pale a misye, n ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap pale. 15 minit aprè, 15 minit aprè wi, Brenda, Jean, 15 minit aprè, tande wi, 15 minit aprè m di Lion, monchè frè pa m, e mwen vle mete Fednaelle sou liy ansanm avè w, m pa vle pou youn chita ap akize lòt. Lion ap di se Fed, Fed ap di se Lion, m pa vle sa. M vle pou nou chita ansanm, menm lè s on separasyon k ap fèt, separasyon an gon jan pou l fèt. Lè nou t ap renmen, se pa Lion ki t annik te di ok nou renmen. Lè nou t ap renmen, se pa Fednaelle ki t annik di ok nou renmen. Se nou de ki te chita, nou te jwenn on konsansis, nou te jwenn yon antant, epi nou chita ansanm, nou di ok, nou renmen lòt, n ap renmen. Vwala. Se menm jan si n ap separe, separasyon an gon fason l dwe fèt. Separasyon se pa youn ki dwe annik rete konsa pou li sove lòt non, gon separasyon ki fèt a entèl e ou konnen ke m vle fè yon lòt move, m santi ke m pa alèz ankò nan relasyon an, donk e men sa m vle fè, men sa m vle fè. Menm lè se yon separasyon k ap fèt, separasyon an li gon jan pou l fèt. Panse w ka fè wout la pou kont ou, vas-y. Panse ke ou rive, vas-y. La nature la. La nature ap pran nòt. E la nature ap klase tout bagay. Avec le temps, on saura qui a raison, on saura qui a tort. Mwen menm m pa vin la pou m vin di nou ke men ki jan k gen pyè, ti jan k gen tò, ti jan k gen si, ti jan k gen sa. Se gason w ye, madanm ou di w mete w deyò, ou just rete w leve, ou fon vire won. E Brenda merci chérie. Brenda Jean Charles, comment ça va? Ok, ou fon vire won, rip, ou fon zanmi vin pran w la epi w al fon ti tan yon kote oubyen kay manman l oubyen kay yon fanmi. Men kesyon de rete sove bay non monchè, flannè w ye menn. Epi moute sou entènèt ap vin di fi trayi w, fi fè mal. Ou wè janm wè fi a janm di w anyen? Fi a pa janm di w anyen. Ou pa bezwen vin moute sou entènèt la vin ap blasti fi a, vin ap fè l pase pou move moun. Kisa tout fi yo konnen, tout fi nèt e pèlen wi. M di sa tout fi nèt. Medam si nou poko tande sa tou tou aprann sa. Bon mwen menm mwen di nou sa e pèlen nou ye. Viv viv ansanm se pa bagay piti non. M fè eksperyans, e lè m di nou sa, m fè eksperyans sa yo deja. J'ai passé environ 3, 4 ans nan maryaj ap viv, m konn sa yo rele viv ansanm. Si w poko pran, w pa fouye kò w la. Ou al bay fi a, ou bay misye fin, lojikman lè w fin bay, madan Soso, lojikman lè w fin mande fi a, fin mande l fiyanse, sa pa ta sipoze pran anpil tan pou nou marye. Pa vre? Li pa ka pran 1 an, 2 zan. Au plus tard, 8, 9 mwa. Sa vle di, fiyansay la se ti frè maryaj. Di depi fiyansay fin fèt, maryaj la pa lwen. Ou dakò?